Donk mwen m panse ke nou salye Tchaka Lakay ki li menm donk toujou prezan nan batay sa a e ki pa sispann fè pwomosyon, ki pa sispann donk montre ke travay k ap fèt yo. Mwen jan w sot di la, m se Josapha Mackendy e m se prezidan komite kanal la, donk depi yon bon bout tan k ap dirije kanal la e m se inisyatè kanalizasyon sou Jan Masak la. Ou konprann? Donk fouk avèk detèminasyon sa a nou jwenn li gras avèk batay zansèt nou yo te mennen pou te bay nou jodi an peyi sa a e jodi an pou te bay nou drapo sa a ke demen si Dye vle se fèt li, donk nou gen pou nou ise drapo a. Donk detèminasyon sa a soti donk nan tout batay sa yo, soti nan jèn zansèt nou yo e pou yo kontinye pou nou wè kòman èske n a retire peyi a nan sa li la. E se te objektif sa ki te pouse peyizan yo nan Maribawo e 30 out 2023 pou nou te vin donk pèse kanal la. Pwojè kanal la fò m di w te kòmanse depi 2010, 2013. Ou konprann sa m di w lan? Donk e se te nou ki te kòmanse l. Ebyen se menm detèminasyon sa k ap rapousuiv pou wè kòman èske n ap finalize. Anpil moun ka konstate ke donk nou pa genyen yon politik n ap fè avèk kesyon kanal. Paske kanal, donk antre nan kad devlòpman, devlòpman pa mele avèk politik. E si nou te antre nan pèspektiv sa, jodi a kanal la pa t ap rive nan dimansyon sa. Paske se nou ki pote ide a, se nou ki vini avèk ide a, se nou ki vin fè ide a, ki vin materyalize ide a. Donk si nou menm nou te mete l nan kad restren, donk gon bann restriksyon ke nou t ap mete pou anpil moun jodi a pa te antre nan lojik la. Men jodi a, donk nou panse ke se nou tout ansanm ki dwe mete men ansanm pou n retire, pou n fè kanal la sa l ye a, yon senbòl istorik, kote ke tout moun kapab wè nan kanal la, se reyèlman donk yon batay, se rezilta batay k ap mennen pou peyi a granmoun tèt li reyèlman vre. Donk mwen m panse ke se nan 30 out 2023 pou nou te vin donk pèse kanal la. Pwojè kanal la, fò m di w, te kòmanse depi 2010, 2013. Ou konprann sa m di w lan? Donk e se te nou ki te kòmanse l. Ebyen se menm detèminasyon sa k ap rapousuiv pou wè kòman èske n ap finalize dosye kanal la. Klèsi pou nou, nou klèsi pou nou, nou wè. Jodi, sèl sa ki manke nou jodi an. Donk nou manke materyèl agrikòl. Sa vle di ki sa? Sa vle di ke vin gon valè ajoute non sèlman de tè ki gen nan Maribawo, vin gon valè ajoute de pwodiksyon k ap fèt yo gras avèk konstriksyon kanal la. Donk mwen ka di w gen plis ke 10 a 15 mil ekta tè jodi a ki yo menm an preparasyon pou moun yo mete manje sou yo. Tè ki te vakan kote ke menm bèt pa t konn jwenn dlo sou yo. Gras avèk inisyativ sa, jodi a m panse ke donk n ap kontinye goumen pou nou wè kòman n a retire peyi a, n a retire Maribawo nan sa l ye la. Wè, donk mwen m panse se menm kat figi a, se menm lespri ki te makonnen pou moun yo te vin fè kanal la, se te konbit la. E se nan konbit la ke nou toujou marye. E se sa k fè, ou ka gade ke nou menm, youn nan pi gwo objektif n ap rapousuiv, se wè kòman èske dlo a a koule san pwoblèm al jwenn moun nan Maribawo pou nou pwodui. E se sa ki fè ke ou ka gade, ou ka tout kòman èske n a pote kole pou n debloke 300 milyon goud ki disponib pou valorize plèn Maribawo a, pou n fini avèk konstriksyon kanal la. Zanmi nou yo ki nan dyaspora yo, nou di nou mèsi pou sipò nou. Tout moun ki te kontribye, jounalis yo, tout moun, mèsi pou sipò sa yo. E n ap kontinye mande w kolaborasyon w, paske kanal la, jodi a, an depi de tout sa ki ka genyen kòm diferan, kanal la dwe, donk, odesi de tout sa k dwe genyen yo pou omwen nou avanse avèk konstriksyon kanal la. Donk, mwen m panse ke se sa k ap rapousuiv e se sa nou dwe kontinye fè pou nou wè kòman èske n ap kontinye gen plis wòch, wè, plis wòch ki vide nan espas la pou nou wè kòman èske n ap fè gabyon an. N ap kontinye avèk travay ranbleyaj ki gen pou fèt yo, n ap kontinye avèk travay kiraj ki gen pou fèt yo, n ap wè kòman èske n ap gen plis materyèl agrikòl pou nou retire plenn Maribawo, pou nou gen yon sistèm agrikilti k ap mache pou fè peyi a sa nou vle peyi a ye a. Pou se nou k ap bay oryantasyon avèk Leta vi avèk agrikilti a. Paske se la nou santre e se la batay la ye. Donk pou fè ke Sendomeng ki konprann ke yo ka imilye nou pou kesyon manje, pou nou frape lestomak pou nou di non. Se ra se ta sa fini. E nou panse n ap fè sa fini avèk kanalizasyon sou Masak la. Mèsi. Mèsi. Kanal la pa gen yon bidjè ki alwe pou konstriksyon kanal la. Ou konprann? Se kontribisyon e moun yo, kotizasyon moun yo ki pèmèt aske chak fwa ke nou kotize pèmèt aske nou fè yon travay nan kanal la. Ou wè? E sa k te plis fòs kanal la, se zanmi nou yo ki nan dyaspora ki te konn sipòte nou. Men jodi an, donk pa rapò avèk e ralantisman genyen, tout pwoblèm e Donald Trump, moun yo vin gen yon enstabilite, yo pèdi djòb, yo pa gen travay, donk kreye yon pwoblèm reyèl, donk nan kad sipò ke nou te konn jwenn pou konstriksyon kanal la. Men sa pa ka fè ke donk kanal la kanpe, paske youn nan fòs kanal la, sa ki te fè ke donk nou te vin fè kanal la, se kotizasyon peyizan nan Maribawo. Ou konprann? Donk se paske donk yo te konnen sa kanal la t ap vo pou yo, sa kanal la te reprezante pou yo, yo te deside pou te vin fè kanal sa a, pou omwen te jwenn rezilta ke y ap chache a. E se si donk mwen m panse ke rezilta yo on ti jan palpab e moun yo wè ke donk yo reyèlman donk ap jwenn rezilta, se gras a yo ki pèmèt aske w wè wòch ap antre sou kanal, sou chantye a. E gen plizyè kamyon k ap vini toujou pou vin vide wòch yo. Nou konnen wòch yo difisil e yo chè anpil. Donk nou zòt kòm kòdonatè, kòm prezidan komite kanal la, donk nou pa genyen de mwayen e ki disponib nan men nou. E chak fwa ke nou resevwa on kontribisyon de moun yo, donk nou fè sa n gen pou n fè avèk yo a. Donk n ap kontinye travay, n ap kontinye mande solidarite, n ap kontinye mande sipò tout moun ki konprann ke. Pa rapò ke nou te gen yon fayit dlo total. E m kwè se la tou ke tout peyizan yo te chita pou ke yo menm yo te planifye kesyon kreve yon kanal pou soti nan Masak e pou desann al alimante rivyè Twoplen pou pèmèt ke nou menm nou pa kontinye pèdi diri e menm elvaj la tou, dlo e bèt yo pa t ka jwenn dlo pou ke yo menm yo te bwè. E m kwè se sa ki te vin pouse nou e inisye mouvman kanal sa. E sa fè mwen menm m te vin lèse e m kwè se aprè ke kanal li menm l ap devèse dlo soti nan rivyè Masak pou tonbe nan rivyè Twoplen pou pran tout liy fwontyè a nèt pou desann nan plèn ba Maribawo e se sa ki koz mwen menm mwen vin retounen nan agrikilti ankò. Ke m kapab di w yè te genyen yon ansanm de tèren ki te abandone ke nou te aple yo de foudòch. E jounen jodi an, tout tè sa yo a, ou kapab gade menm peyizan yo, w ap gade se nan espas ki pa lòt bò kanal la, e peyizan plèn ba Maribawo yo, w ap wè se nan espas ki pa lòt bò kanal la, se la ke yo moute avèk e bèt ke yo menm y ap gade pa rapò ke tout tè ki te abandone yo, jounen jodi an, yo vin ap kiltive. M panse ke jounen jodi a, pou mwen menm, m santi kanal la se yon reyisit total, e peyizan yo kontinye e ap fwape. E rèv sa a, se pa yon rèv ke nou menm n ap kite mouri. E se si tout moun ki te abitye bay nou kout men, tout moun ki te vin bay nou kout men, nou di ayibobo, e nou p ap kite yon ansanm de vwayou ki panse a vin lage diskredi sou do kanal, vin panse pou pèmèt ke yo moutre ke inisyativ sa a, ke yo menm yo gen yon plan pou ke yo menm yo elimine y, nou menm peyizan Plèn Ba Maribawo, nou di non, sa li menm nou p ap kite l fèt. E se si w ap gade semèn pase dènyè, w ap wè se nou menm peyizan ki soti nan Plèn Ba Maribawo ki kontinye vin kire kanal la. E lè sa se pou mwayen ki genyen ki disponib, men peyizan yo konsyan ke si se pa t sa, anpil tè ke yo menm yo pa t ap ka rive kiltive jounen jodi an, se gras a kanal la ki koz yo kapab rive vin kiltive yo jounen jodi a. E pou rezon sa a, yo menm yo chwazi kontinye anbrase lit ke yo menm yo te inisye an, e nou bat ayibobo pou tout dyaspora tou ki te pote solidarite yo, ti madan Sara yo, ouvriye k ap travay nan faktori yo, kèlkeswa sektè ki te kontribiye yon fason ou yon lòt pou pèmèt ke kanal sa te rive reyalize, e jounen jodi a nou bat gwo ayibobo. E se yonn nan rezon tou, e direktè depatmantal agrikilti a, e Sylvain Sama, nou di ayibobo pou li, se yonn nan moun ki pa janm lage e peyizan yo nan plèn nan, paske si se pa te li menm tou ki ban nou tout apui teknik yo, jounen jodi a nou ta anvi fè kanal men nou pa t ap ka reyalize l nan dimansyon ke w wè l reyalize a. Pou rezon sa a, nou menm nou di ke n ap kontinye lit la, nou p ap lage, e se yonn nan rezon jounen jodi an pou nou wè wòch sa yo ki la a, k ap mete la a, se pa san rezon ke y ap mete. E mwayen ekonomik ki jwenn yo tou, yo soti pa la pa de peyizan yo tou. Pou pèmèt ke rès grabyon sa, 50 mèt de grabyon kontinye fèt nan liy nan, paske si se pa, si grabyon an pa kontinye fèt, demen nou ka rive pèdi kanal. Nou di ke nou jwenn mwayen bò kote peyizan yo, èske se peyizan ki konsyan ke yo ap rekòlte? Mwen nan kesyon sa, pou m pou e konplete avèk kesyon donk e kantite tè ki vin an valè. Jodi a fòk nou di w ke donk nan yon tan tè a ou pa t gen valè nan Maribawo. Jodi a, m garanti w, donk se vant ozanchè k ap fèt avèk kesyon tè a. Pwodiksyon k ap fèt yo, donk gen espas pou ekoule. Donk jodi, sèl sa ki manke nou jodi a, donk nou manke materyèl agrikòl. Sa vle di ki sa? Sa vle di ke vin gon valè ajoute non sèlman de tè ki gen nan Maribawo, vin gon valè ajoute de pwodiksyon k ap fèt yo gras avèk konstriksyon kanal la. Donk mwen ka di w, gen plis ke 10 a 15 mil ekta tè jodi a ki yo menm an preparasyon pou moun yo mete manje sou yo. Tè ki te vakan kote ke menm bèt pa t konn jwenn dlo sou yo. Gras avèk inisyativ sa, jodi a m panse ke donk n ap kontinye goumen pou nou wè kòman n a retire peyi a, n a retire Maribawo nan sa l ye la. Wè, donk mwen m panse se menm ka de figi a, se menm lespri ki te makonnen pou moun yo te vin fè kanal la, se te konbit la. E se nan konbit la ke nou toujou marye. E se sa k fè, ou ka gade ke nou menm, youn nan pi gwo objektif n ap rapousuiv, se wè kòman èske dlo a a koule san pwoblèm al jwenn moun nan Maribawo pou nou pwodui. E se sa ki fè ke ou ka gade, anpil moun ka konstate ke, donk nou pa genyen yon politik n ap fè avèk kesyon kanal. Paske kanal, donk antre nan kad devlòpman, devlòpman pa mele avèk politik. E si nou te antre nan pèspektiv sa, jodi a kanal la pa t ap rive nan dimansyon sa. Paske se nou ki pote ide a, se nou ki vini avèk ide a, se nou ki vin fè ide a, ki vin materyalize ide a. Donk si nou menm nou te mete l nan kad restren, donk gon bann restriksyon ke nou t ap mete pou anpil moun jodi a pa te antre nan lojik la. Men jodi a, donk nou panse ke se nou tout ansanm ki dwe mete men ansanm pou n retire, pou n fè kanal la sa l ye a, yon senbòl istorik, kote ke tout moun kapab wè nan kanal la, se reyèlman donk yon batay, se rezilta batay k ap mennen pou peyi a granmoun tèt li reyèlman vre. Donk mwen m panse ke se nan optik sa ki fè ke donk n ap mande moun yo kontinye sipòte nou. Direktè Sama, Leta ayisyen bay direktè depatmantal agrikilti a jarèt pou wè kòman èske n a pote kole pou n debloke 300 milyon goud ki disponib pou valorize plèn Maribawo a, pou n fini avèk konstriksyon kanal la. Zanmi nou yo ki nan dyaspora yo, nou di nou mèsi pou sipò nou. Tout moun ki te kontribye, jounalis yo, tout moun, mèsi pou sipò sa yo. E n ap kontinye mande w kolaborasyon w, paske kanal la, jodi a, an depit de tout sa ki ka genyen kòm diferan, kanal la dwe, donk, odesi de tout sa k dwe genyen yo pou omwen nou avanse avèk konstriksyon kanal la. Mwen m panse ke se sa k ap rapousuiv e se sa nou dwe kontinye fè pou nou wè kòman èske n ap kontinye genyen plis wòch, wè, plis wòch ki vide nan espas la pou nou wè kòman èske n ap fè gabyon. N ap kontinye avèk travay ranbleyaj ki gen pou fèt yo, n ap kontinye avèk travay kiraj ki gen pou fèt yo, n ap wè kòman èske n ap gen plis materyèl agrikòl pou nou retire plenn Maribawo, pou nou gen yon sistèm agrikilti k ap mache pou fè peyi a sa nou vle peyi a ye a. Pou se nou k ap bay oryantasyon avèk Leta vi avèk agrikilti a. Paske se la nou santre e se la batay la ye. Donk pou fè ke Sendomeng ki konprann ke yo ka imilye nou pou kesyon manje, pou nou frape lestomak pou nou di non. Se ra se ta sa fini. E nou panse n ap fè sa fini avèk kanal dirigasyon Solèy Masak la. Mèsi. Mèsi.